Salut mes amours, kòman nou ye? Se Hermine. Byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a m vini avèk yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti pale mes amours. Kòman nou ye? Nou anfòm? M te sonje nou anpil malgre m gen kèk tan m pa poste. Nan moman sot pase yo m t ap jere yon ti strès. Men pou moman an, mwen anfòm e n ap kapab wè m plis souvan sou chanèl la ok mes amours. Mwen swete nou anfòm tou pou ti tan nou pa t wè a. Ok. Videyo jodi a, mwen pote yon konsèy pou nou. Konsèy mwen pou nou jodi a se sou zanmi. Ok? Amitye. Gen zanmi ki etènèl, gen zanmi ki pasajè. Youn nan bagay mwen pa renmen, se gen zanmi pasajè. Paske mwen genyen, e kòmsi zanmi m, m pa ka pataje sa. Ou zanmi m, ou zanmi m sèlman. Si w se zanmi m, ou gen lòt zanmi, oh, anfen. Anfen, anfen, pou mwen menm, se sèl mwen menm pou genyen kòm zanmi. M gen pwoblèm sa. Se youn nan rezon ki koz m pa souvan gen zanmi, anpil zanmi. E ti grenn sa m gen yo, menm si yo lwen, m konnen se pa m yo ye. Erè pou yon moun pa janm dwe fè, se livre kè w bay yon moun ke w apèn rekonèt. Ou apèn rekonèt moun nan, ou pa menm konnen l menm, epi ou gentan alèz, bagay sa yo. Moun sa yo gen dwa yo pasajè li ye, l ap pase, li jis ap pase, li jis ap pase, li pa zanmi w tout bon vre, li pa yon moun ki pral rete la, li pral, k ap la pou ou, wè sa m di w la? Pa egzanp, moun sa yo, ou dwe evite yo. Ok? Se konsèy sa m pote pou nou jodi a. Ok, mes amours? Pran swen tèt ou. Renmen tèt ou. Ok? Zanmi ak tèt ou. Ou dwe renmen tèt ou dabò. Ou dwe zanmi tèt ou dabò. Ok? Ou dwe kwè nan tèt ou. Piga w kite pyès moun ap fè w fè meri melo pou l fè w konnen ke jan w ye w pa bon, bagay sa yo. Ou dwe fyè de tèt ou dabò. Ok? Sa k plis enpòtan an, se ou menm. Lavi a se lavi pa w li ye. Ok? Yn fwa ke w mouri, pyès moun p ap viv vi w la pou ou. Ou pèdi l ok, lavi a se yon sèl. Ri avèk moun ki ri avè w, alèz avèk moun ki alèz avè w. Ok mes amours, lavi a se yon sèl li ye. Viv li san okenn pwoblèm de panse sa moun ka panse de ou, sa moun ka di de ou. Moun ap toujou di. Wè sa m di nou an? Moun ap toujou di. Moun p ap janm p ap di. Epi, ou pa dwe enkyete w de sa moun ap di. Rezon pou w konnen w egziste, fò moun ka pale de ou. Kit pou byen, kit pou mal. Depi w egziste, fò moun ka pale de ou, kit pou byen, kit pou mal. Kwè nan tèt ou. Reve san sès, travay san sès. Envesti tan w nan rèv ou. Ok? Yon zanmi se yon moun ki la pou l akonpanye w diran tout vi w. Ou dwe fè nouvo zanmi. Men, kenbe ansyen yo. Lavi a se konsa l ye. Ou dwe renmen tèt ou odesi de tout bagay. Ou pa dwe renmen pèsòn plis ke tèt ou. Renmen tèt ou, mes amours. Renmen lavi. Lavi pa fasil, ok. Men ou pa dwe dezanime nan lavi. Ou dwe viv avèk espwa. Renmen tèt ou. Bay tèt ou plis enpòtans ke m pa konnen. Paske se lavi w, se tèt ou. Ou dwe amoureuse de ou menm. Sa moun panse de ou pa janm dwe fè w ebranle. Sa moun di de ou pa janm dwe fè w ebranle. Lavi a se yon sèl li ye. Pyès moun p ap ka viv li pou ou, sèl ou menm k ap ka viv li. E w dwe viv li a manyè pa w. Ou pa dwe di, ah non, ou kwè si m fè tèl bagay, kisa yon moun pral panse de mwen non? Ou pa dwe santi ensekirite de chwa w. Ou fè chwa w, ou fè chwa w. Ou fayi, amèn, se lavi w. Ou pa dwe ap panse de sa moun di de ou, poutèt sa gen de bagay pou ta fè, ou pa dwe, ou pa fè yo. Paske ou panse moun ka ap trip sou ou, bagay sa yo. Ap toujou gen moun pou sa. E moun sa, ou wè ki ap trip de ou, oubyen ou panse ka di yon bagay negatif de sa ou anvi fè ou pa fè, ou pou wè l ap fè plis salte ke ou. Si l pa fè plis salte ke ou, li p ap fè anyen. Swa si l p ap fè anyen, li p ap fè plis salte ke ou. Asike, pa kite pyès moun detwi rèv ou. Ale devan. Ou tonbe, leve. Pa rete atè a. Kontinye batay jiskaske w reyalize sa w vle, rèv ou, objektif ou. Yon moun ki bò kote w, ki pa ka ba w yon bon konsèy, moun sa a li pa merite bò kote w. Ok? Yon moun ki pa ka ba w yon bon konsèy pou demen, ki ap ede w nan avni, moun sa a li pa oblije rete bò kote w. Rezon li pa pote anyen pwodiktif lakay ou. Ok? Kwè nan rèv ou, kwè nan tèt ou. Renmen tèt ou. Ou bèl. Ou gran. Ok? Poudayè, Bondye fè tout moun pafè menm jan avè l. Ou gran. Bondye ba w entèlijans, li ba w kapasite tou. Ou ka fè tout sa yon lòt moun ka fè. Sèlman kwè nan tèt ou, kwè nan rèv ou. Envesti tan ou nan rèv ou, epi w ap wè tout afè w ap reyalize. Travay di pou rèv ou ka reyalize. Moun ou ta renmen ki akonpanye w diran vi w. Paske w pa janm konnen, yon moun ka kòmanse jodi a avè w epi pi devan, li mete w atè, ok. Zanmi, yon zanmi ka kòmanse avè w kounye a, pi devan li mete w atè, ou menm pi devan tou, ou mete l atè paske sa w te espere de li, se pa sa w jwenn, ok. Men ou pa dwe janm dekouraje, kit pou zanmi ki abandone w nan wout la, kit pou fanmi ki abandone w nan wout la, ou pa dwe dekouraje. Ou dwe kontinye travay paske w se yon ganyan. Depi w la, ou se yon ganyan. Ou pa ka mal ankò paske ou deja yon ganyan. Ou imajine w pwosesis ou pase anvan w rive nan vant manman w, jiskaske w rive fèt, ou grandi, ou la toujou. Ou se yon ganyan. Travay, travay pou siksè w. Travay pou rèv ou reyalize. Pa janm kite sa lòt moun ap di, fanmi, zanmi, pa kwè nan ou. Pa kite yo detwi w. Ou gen yon rèv pou reyalize. Travay pou rèv sa reyalize. Kwè nan tèt ou, kwè nan rèv ou. Kwè epi travay. Ok? Yon jou, gen moun k ap di, Waw, entèl gen chans wi. Non. Se pa chans, se travay. Se travay. Si w pa travay, anyen p ap reyalize. Lavi a pa fè kado. Lavi a pa fè kado. Tout sa w bezwen nan lavi a, se antreprann li ye. Ou dwe travay trè di pou reyalize sa w vle nan lavi a. Paske lavi, lavi pa fè kado mezanmi. Kwè nan tout sa w vle. Reve, pa sispann reve. Pa sispann travay tou. Pa sispann reve, pa sispann travay. Lavi a kout. Viv avèk espwa. Viv avèk fyète. Viv ak kè kontan. Pa gen moun ki pafè. Nou tout se imen. Nou tout fè erè. Ok? Nou pa imòtèl, nou mòtèl. Nou pa vin fè anpil tan sou tè a. Gon lè pou n ale, pou n kite tè sa. Se poutèt sa, pandan n ap viv la, bat pou nou reyalize rèv nou yo. Pa rete kouche sèlman, reve, reve, reve. Travay tou pou rèv sa yo ka reyalize. Paske rèv ou yo p ap itil ou anyen si toutfwa ou pa travay. Il fo ke w travay pou rèv yo reyalize. Akonpanye avèk moun ou wè k ka pote de bagay pozitif nan lavi w. Elwanye de sa ou wè k ap pote konsèy negatif yo. Ou dwe toujou pozitif, menm si sa prale mal. Se youn nan bagay k ap ede w pou w avanse. Met Bondye devan tout sa w ap fè. Paske Bondye se sèl moun, se sèl gran k ap ede w reyalize rèv ou yo, k ap fè w reyalize yo. Met Bondye devan yo. Reve, travay, met Bondye devan. Paske rèv ou yo p ap reyalize si Bondye pa fè pati yo. Si e pa Bondye ki ede w bati yo. Ok? Priye, travay. Akonpanye de moun k ap ede w fè siksè. Elwanye w de moun ki la pou kritike w, ki la pou pote bagay negatif. Ou bezwen kritik pou avanse, ok? Men, ou pa dwe janm pwòch de moun sa yo. Yo pa gen anyen, anyen pou yo fè. Sèl pote konsèy negatif. Fè w santi w mal, fè w santi w mwens, vle fè w panse ke w pa anyen, vle fè w santi, vle w rejte tèt ou, jis paske yo menm yo rejte w. Non. Ou pa dwe rayi tèt ou dèske w wè moun ap pale mal de ou. Moun ap di sa w wè w ki pa sanble w. Non. Ou dwe renmen tèt ou. Ou dwe pozitif. Ou dwe kwè nan tèt ou. Ou dwe travay pou otoestim a w wo. Pou sa moun di pa ebranle w. Ok? Zanmi, se tankou yon fanmi. Zanmi, se plis ke yon sè. Konnen kiyès, ki chwa w ap fè pou zanmi. Kiyès ou ta renmen pou zanmi w pou fè vi avè w. Paske zanmi, se kòmsi yon relasyon amourez. Ok? Yon moun ki pa nan konpetisyon avè w. Yon moun ki renmen w menm jan l renmen pwòp tèt li. Yon moun ki ta renmen wè byen pou ou. Se te ti konsèy sa m te pote pou nou mes amours. M swete nou enjoy video. M renmen nou anpil. Pa bliye abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè, kite yon like, kite yon kòmantè pou nou di m kisa nou panse de videyo m yo, si nou renmen videyo yo. Kite yon like, abòne, envite zanmi nou vin abòne, pataje videyo a pou plis zanmi nou ka wè l. N a rewè ankò pou yon pwochèn videyo. Bye bye.